Hello, bonjour tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a miniature la e tit la nou ap deja wè de kisa m pral pale. M pral pale de danje ki genyen nan itilizasyon Placatox. Ok, avan menm ke nou antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la ou p ap regrèt, pa bliye like, kòmante, pi pataje. Yes, ann antre nan videyo a. Danje ki genyen nan itilize Placatox kont moustik. Kisa nou wè? Nou wè ke nan peyi ki chaje ak anpil fatra, vye kondisyon lavi, ki genyen ti rigòl, toujou gen moustik, marengwen ki anpeche moun viv lavi yo pèzib. Ebyen kisa ki pase? E nou tout nou konnen ki danje moustik sa yo yo menm yo ka bay gwo maladi tankou yo kapab bay dengue, yo kapab bay malarya, chikungunya e antre lòt maladi. E pou sa, nou wè gen moun ki pa gen ase kòb oubyen ki vle yon solisyon rapid ki pa koute, yo toujou itilize sa nou rele Plagatox la, men ki gen anpil danje ladan l. Tanpri, m ap mande nou pou nou kapab pataje videyo sa pou lòt moun kapab wè ki danje ki genyen nan Placatox la. Ki danje ki genyen ladan l? Placatox la gen yon pwodui ladan l ki rele octachlorodiprofil. Octachlorodiprofil oubyen S2. Lè l ap boule a, li bay yon lòt pwodui ki rele BCME, ki vle di danje pou poumon nou. Ok, li se yon kanserijèn, se pou rezon pwodui sa pa vann nan peyi tankou Etazini. E se pa sèl pwodui sa nou jwenn nan Placatox yo, gen lòt pwodui tankou monoksid kabòn, dyoksid kabòn ak anpil lòt polyan. Men melanj lan depann de peyi ke li soti a. Daprè yon rechèch ke nou fè, selon Doktè Somdis Salvi ki se direktè Chest Research Foundation, E li ale pou l kapab di, yon Placatox ki boule konplètman egal avèk 100 sigarèt ki fimen. Sa vle di w ap di ke ou pa fimen, w ap brile Placatox chak swa pou kapab kouri dèyè moustik. Sa vle di e kòmsi ou t ap respire 100 sigarèt. Ok, e sa k di a, ou ka vin tèlman alèz avè l, sant lan pa deranje w. Epi se sistèm ou w ap kraze konsa. Menm jan a yon machann ki fè vi l chita kot fatra, men kèk efè segondè Placatox la li menm li ka pwodui sou lavi w. Pa egzanp, li fè w touse, li ka fè w bay glè nan nen, iritasyon, li ka fè w asmatik, ok, pa ka respire byen, sinizit, rinit kwonik, tèt fè mal souvan, li kapab fè w gen vètij, ok, epi respire mal, epi devan li kapab devlope yon kansè nan poumon ak lòt pati sistèm respiratwa la, ok, se sa k fè nou sipoze pran anpil prekosyon nan sa ke nou ap itilize. Epi konsèy mwen pou nou, avan tou, se pwòpte kote ou ye a, ok. Kote ki gen marengwen, anpil fwa se fatra oubyen lè nou kite dlo poze ki koz sa, se pwòpte kote ou ye a, kote ki pwòp, ki pa gen rigòl ak fatra, p ap gen moustik sa yo. Answit, si tout fwa mwayen oubyen se Placatox la ki disponib nan moman moustik ap deranje w la, kite lè pase anndan kay la, aprè li fini, avan ou antre al kouche oubyen tou itilize ensektisid natirèl yo, pa egzanp sa ki fèt a sitwonèl yo, sa li ap ede anpil. M pa menm bezwen di nou kijan Placatox se yon danje pou kay si gen ti bebe ladan l. Imajine ou menm ou granmoun lè w fenk itilize l ou wè kòman l ap fè w touse e yon timoun menm poumon l poko byen mi, ou konprann, kijan nou ka tiye timoun sa san nou pa rann kont. Èske ou alèz ak Placatox? Ou renmen itilize l? Si ou alèz avè l oubyen ou pa renmen itilize l, pataje videyo sa mes amours pou yon lòt moun kapab jwenn konesans sou videyo sa ki se Placatox. M panse se tout sa ke m pote pou nou nan videyo a. Pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la ki sa w ap. Pa bliye like videyo a, epi kòmante, pataje. Nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.